revolisyon. Plis de 300 000 armes en circulation. N ap pale sekirite. Quelle est la responsabilité de la PNH dans la circulation d'autant d'armes dans le pays? M kab rantre nan yon dinamik de regilarizasyon zam yo. Men kote yo pase? Nos ports, nos aéroports, nos frontières terrestres. Fòk genyen kontwòl ki egzèse. E kontwòl sa l pa sèlman PNH. E n ap etone pou nou wè li pa vrèman PNH. Au niveau de la direction générale, genyen dè dispozisyon k ap pran pou nou kapab jisteman egzèse yon kontwòl sur les agences de sécurité, sou kesyon zam. Men nou p ap bay tèt nou manti, si n ap fè kontwòl, fò nou fè kontwòl la nan tout nivo. Gen yon onorab ki sot di la, gen 80 pousan senatè ki ame dam otomatik. Kote yo achte yo, kote yo jwenn yo. Menm si nan yon kad dantrèd pou ede m abouti a yon ankèt, moun ki vann ou an fè m konnen l, paske se pa ou sèlman l vann, li vann plizyè.